There's been a revival qui a commencé dans cette nation. that began in this nation. Alléluia. Amen. Et vous voyez des frères And you see brothers qui viennent totalement d'un autre pays, that come from other countries, tout aussi pauvres, just as poor, qui transportent un message carrying a message pour Haïti. for Haiti. Lorsqu'on a des prophètes locaux, When we have local prophets, on ne les écoute pas souvent. we often don't listen to them. Et quelqu'un qui vient de loin But someone who comes from far, pour dire que ce pays est choisi par Dieu. when he comes and says that this country has been chosen by God, Lorsque le diable when the devil a fait massacrer tous les enfants à la naissance de Moïse, killed all the children when Moses was born, c'est parce qu'il savait he did that because he qu'il y knew avait quelqu'un qui transportait un destin that there was particulier. someone who carried a particular destiny. Lorsque Jésus est venu, When Jesus came, Satan Satan a fait massacrer tous les enfants. killed also all the children. Lorsque vous remarquez que le diable s'acharne contre un peuple, contre une région, When you see that Satan is hell bent against a nation c'est and parce a region, qu'il y a un message, il y a une valeur, il y a quelque chose d'important que ce peuple, que ces hommes transportent. Hallelujah, because there's something important that these people carry. Et Haïti porte une grande destinée. And Haiti carries a great destiny. Le premier pays, la première nation noire à vivre l'indépendance. The first black nation to obtain its independence. Satan s'acharne contre Haïti Satan is hell bent against à Haiti cause de ce grand destin. because of this great destiny. Parce que ce pays transporte une lumière pour les peuples noirs. Because this country carries a light for the blacks. Toutes les nations All nations, qui, malgré leur richesse, despite their wealth, souffrent de la famine, de la faim, de la destruction, de la misère. Despite their wealth, they suffer from famine, destruction, pays misery. qu'on appelle Haïti This country called Haiti a souffert comme pas possible. suffered like never any other country suffered. En moins d'une, deux, trois années, In less than 2, 3 years, des calamités de tout genre calamity of all types frappent une telle nation. fell upon this nation. Il faut se demander pourquoi. You have to wonder, why is that so? Pourquoi? Why? Et en priant le Seigneur, And when I prayed to the Lord, après 2010, lorsque j'ai vu la calamité frapper Haïti, after 2010, when I saw the calamity hitting j'ai Haiti, dit à Dieu, mais pourquoi? I asked the Lord, why? Je ne connaissais personne. I did not know Je ne anyone from connaissais pas there. d'Haïtien. I did not know any person from Et mon Haiti. notre église en Côte d'Ivoire, We have our church in Côte on a d'Ivoire. fait une offrande. We did an offering. On ne savait même pas à qui donner. And we did not even know who to send the offering to. Et pendant plusieurs mois, on a commencé à prier pour Haïti. And for several months, we began to pray for Haiti. On a dit, il y a un trésor dans cette nation. And we said, there's a treasure in this Quelque nation. chose pour le monde. There is something in this nation for Quelque the world. chose pour les nations. Something in this nation for the nations. C'est la raison pour laquelle, That's the reason oint why. du Saint-Esprit, Anointed by the Holy Spirit. j'ai approché mon ami le pasteur Ivan Castanou. I went to Pastor Ivan Castano, my friend. Par lui, j'ai rencontré le pasteur Greg. Through him, I met Pastor Greg. Et quand j'ai écouté, And when I listened, j'ai dit à Ivan, I told Ivan la vision que j'ai dans mon cœur, that the vision I have in my heart nous allons connecter avec cet homme. is to connect with this man. Je crois que Dieu lui a parlé. I believe the Lord has spoken to Et him. nous irons en Haïti. And we will go to Haiti. Comme nous sommes partis en Centrafrique, Just like we went to the Republic of une Central Africa. campagne prophétique. A prophetic campaign will be held. Ça sera une croisade inhabituelle. It will be an unusual Parce qu'elle crusade vient because pour que Haïti entre dans sa destinée. it's coming to enable Haiti to enter its destiny. Alléluia. Il ne s'agira pas seulement It's not just about de gagner des âmes à Jésus. winning souls unto Jesus. Là, les hommes de Dieu le font. The men of God are already doing On this. va ajouter aussi. We'll also add some more. Mais Haïti But Haiti ne va pas se développer pour elle seule. will not be developed for Haiti alone. Vous avez souffert You suffered pour consoler d'autres nations. to comfort other nations. Vous avez été abandonnés You've been abandoned parce qu'il y a des milliards d'hommes sur la terre qui souffrent ce que vous avez souffert. Because there are billions of people on earth suffering with what you Et suffered. Dieu va vous consoler And God will comfort you afin que vous soyez des instruments de consolation. that you can be instrument to comfort others. Votre destinée Your destiny est plus grande que votre île. is greater than your Elle pain. vient en Amérique, It comes en from Afrique, Africa, from vers Africa, toutes les nations. towards all the Et nations. vous You'll be qui êtes blessed. présents dans la salle, And you here in this écoutez, place, listen. ça ne sera pas une autre génération. It will not be for another generation. Ça sera avec toi. It will be done with you. Votre vie, Your lives, votre ministère, your ministry. dans les temps qui viennent, In the coming days, les choses vont changer. things are going to change. J'ai aimé la prophétie du Père spirituel. I love the prophecy of the spiritual Il a father. dit, il a entendu un mot. He said he heard a word. Superabondance. Superabundance. Amen. Amen. Si vous demandez à tous les frères avec qui je suis venu, If you ask all the brothers with whom I've come, se la superabondance. Is superabundance. Alléluia. Hallelujah. Si vous allez sur mon site internet, If you go on my internet site, notre thème our theme, et le message même que j'ai donné, and even the message I preached on, c'est le message que j'explique, c'est pour la superabondance. Is the message which is entitled Superabundance. Lorsqu'il a dit, il a entendu superabondance, When he said that he heard the word superabundance, je dis, il y a quelque chose de très prophétique I was dans like, there's l'atmosphère. Something prophetic about to happen. Ce n'est pas la prochaine génération. It will happen with the next generation. C'est avec toi. It's going to happen with you. Vos vies seront changées, Your lives will be bouleversées transformed dans tous les domaines. In every field. Dans le domaine In ministériel, the ministry field, dans le domaine des affaires, in the business field, dans l'économie, in economy, le domaine médical. In the medical field. Plusieurs seront investis d'une sagesse surnaturelle, Many will have a supernatural d'une grâce wisdom, surnaturelle. Supernatural grace. En un rien de temps, In a short while, les années où le diable a pillé cette nation, the years in which the devil looted où this le nation, dragon a volé, where the dragon stole, toutes ces choses vous seront restituées all these things sept fois. will be given back to you sevenfold. En moins de 30 ans, In less than 30 years. En moins de 30 ans, In less than 30 de years. 2020 jusqu'à From 2030, 2020 to cette 2030, nation va connaître un renversement total. This nation will be transformed De 2020 from 2020 jusqu'à to 2030, 2030. La nation qui était considérée la dernière The nation that was considered the last va recommencer à gravir les marches. Going up. En 2030, In 2030, en 2030, in 2030, Haïti Haiti deviendra une des plus puissantes nations will become one of the powerful dans le plan nations spirituel. Spiritually. Mais maintenant, And now, une génération d'hommes et de femmes est en train de se lever. A generation of women and men are rising. Et en début 2018, In the beginning of toute 2018, une armée d'hommes, de femmes de Dieu, an army of women de and men of prophètes, God, prophets, nous viendrons depuis la Côte d'Ivoire will come from Ivory Coast. Avec vous. Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl Moun Afè Bon TV. Sa fè m plezi dèske m avèk nou jodi an la. Nou kapab konprann tèm nan, nou kapab konprann, nou kapab eseye devine de kisa ke nou pral pale. Ebyen, nou pral pale de Ayiti. Ayiti ke nou wè jodi an la, ki se yon manman ki ap soufri. Ayiti ke nou wè ke nou gen jodi an la, anpil moun dezespere, legliz dekouraje, w ap gade popilasyon an, tout moun pa konn kisa k ap pase, ou wè jenn gason ap tonbe, jenn timoun ap tonbe, e zam ap tire adwat agoch, ebyen jodi an la, se si e sèten, ebyen nou pral gen chans pou nou pale avèk Evens Brillant, nou konnen ke Evens Brillant se yon mesaje, Evens Brillant se yon moun ke Bondye pale avè l, Jezi pale avè l, ebyen sou Ayiti, ebyen li pral esplike nou jisteman, ebyen Ayiti gen 12 wòl, gen 12 misyon ke li pral akonpli e dan lè jou a vini, dan lè zane a vini, ebyen nou pral fon ti pale avèk Evens Brillant pou nou konn egzakteman men kisa, men ki espwa ki genyen pou ou menm, men ki espwa ki genyen pou pitit ou demen, jodi an la, jan w wè Ayiti nan labou an, ebyen nou tout anndan kè nou, nou konnen gon bagay k ap pase. Tout moun santi gon bagay ki pral rive, men yo pa kapab di w kisa l ye. Men se tou senpleman, ebyen nou pral eseye rantre an kontak avèk Evens Brillant, ebyen ki pral ban nou plis eksplikasyon an atandan ke mwen fè nou tande odyo sa, sa pran 30 segond. Ann pousuiv. Et qui sentent que c'est un appel de Dieu. Nous allons nous unir main dans la main. Lancer un mouvement d'intercession mondiale. And launch a worldly movement for intercession. Pour aller sur le site www.inhaiti.net. You can go to this site, www.inhaiti.net. Nous allons commencer des séries de prières et d'intercession. We'll start series of prayers and intercessions. Et en début janvier, In the beginning of January, un ensemble de missionnaires, une vague a wave of missionaries va descendre sur Haïti. Will go down on Haiti. Toutes nos équipes, All our teams, depuis le Canada, right from Canada, la France. France. C'est pourquoi la délégation a diminué, mais je suis venu avec une forte délégation. I came with a great delegation. Pas simplement pour venir prêcher, Not just we're not just gonna come mais to parce que je preach, savais que cette conférence but I knew that this conference inaugurait quelque chose de nouveau. would launch something new. Et je bénis Dieu And pour I la bless prière the qui a été faite. For the prayer that was made here. C'est dans la même dynamique. It's in the same dynamic. Quelque chose est sur le point de se produire. Something is about to happen. Tu dois être un acteur de ce You mouvement. have to be part of this movement. Inhaiti.net. In Haiti.net. Informe-toi de quelque chose. Go there and. Bonswa, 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 Mesye Evens Brillant. Bonswa, Jiminy. N ap salye w Evens Brillant, sa fè nou plezi dèske nou avèk ou jodi an. E kòm nou kòmanse emisyon an, e nou kòmanse sou tèm la pwofesi, nou konnen ke gen yon pwofèt, e yon pastè afriken, kote ke li fè konnen ke Ayiti pral tounen yon grande puissance, e li pale de sa, ou menm ki se yon lòt mesaje de Dye, ou pale de sa, e nou wè gen plizyè lòt pwofèt e ki pale de sa. E Evens Brillant, kòman w ye? Kòman jounen w pase? Kòman w ye mon frè? Bon, e Jiminy, nou anfòm gras a Dye, nou la e ou konnen e eta peyi a, donk nou pa ka fin di nou anfòm a 100%, men nou la, n ap batay gras a Dye. E lefèt ke nou konnen chèf anlè a gon plan pou peyi a, donk espwa sa nouri nou chak jou pou n kenbe malgre eta peyi Dayiti la. E ou evoke pastè afriken an, se vre ke nou pale prèske menm langaj. E m sonje pastè Sanogo, se pastè Sanogo, misye te rantre isi. E misye te di ke Ayiti pral kapital politik e espirityèl du monde. Bon, misye pa di sa konsa, men an reyalite se sa. Li di Ayiti pral yon gran peyi nan mond lan. E men se de bagay ke nou menm nou te di deja depi an 2006. Donk, kòm misye te di, anfèt, tankou misye te di, m vle di ke nou gen anpil pwofèt nan peyi Dayiti, men li pa toujou fasil pou n ba yo enpòtans, men si yon lòt moun sòti lwen, ki pa t menm konn ki kote Ayiti ye, vin di nou Ayiti pral yon gran peyi, a se moman n a kwè. Mwen menm se sa k te enpòtan nan mesaj misye an pou mwen. Donk, men apre sa nou gen anpil diferans, nou gen anpil diferans, petèt avèk le tan, si w poze m dè kesyon sou sa, m a reponn ou. Pa egzanp, yonn nan pi gwo diferans nou genyen, se ke delivrans peyi Dayiti p ap pase pa relijyon. Èske w konprann byen? Ou tande m trè byen? Wi, wi, n ap tande w trè byen, n ap tande w trè byen. Delivrans peyi Dayiti p ap sòti nan relijyon. Tandiske, misye panse li menm, legliz gon wòl pou jwe nan delivrans peyi Dayiti. Donk, wè, donk se sa fè pawòl yon ti jan mitije, e li mande w anpil deksterite espirityèl pou konprann, pou sezi e konprann tip de mesaj sa yo. Men an gwo, sa misye te di an se te yon bèl bagay. E Ayiti pral yon gran peyi, nou konn sa deja, nou anonse sa depi 2006. E Labib di l depi 3 milenè. Depi 3 milenè, Labib di Ayiti pral yon gran peyi. Donk se pa bagay lèzòm li ye, kote se vre ke yon moun ki gen limyè sou sa, e se ekstrèmman enpòtan e se agreyab osi pou koute limyè sa. Men se pa bagay ki gen rapò a yon relijyon nan mond lan. Dayè, Ayiti se youn nan peyi ki pral entèdi tout relijyon lakay li. Jodi an la, Evens Brillant, nou wè ke peyi an, popilasyon an, nou wè tout moun dekouraje. Nou wè popilasyon an dekouraje. Lè ke nou di ke Ayiti pral tounen yon grann nasyon, kòmsi gen seri de moun ki ka panse ke se fou nou fou, ke se malad ke nou malad, si se tèt nou pa byen. Kòmsi moun yo ta vle kwè nan espwa sa wi, men akoz de soufrans ki genyen an, ebyen moun yo dekouraje. Kòman nou kapab eseye konvenk moun sa yo pou nou fè yo konprann jisteman, ebyen, men desten Ayiti vrèman? Monchè, e te m eseye abòde yon pwoblèm pou ou, dizon, ban m abòde de konsèp pou ou nan emisyon an la. E gen sa yo rele verite, gen sa yo rele reyalite. Donk gen anpil anj enkane, òm, fanm ki desann sou latè, ki atache yo a reyalite. Dakò? Gen anpil lòt tou ki atache yo a verite. Kisa n pou n konprann nan de tèm sa yo? Se de tèm ki toujou ap batay. Reyalite, Bondye toujou sèvi avè l pou epwouve laverite. Men, awogan k pa konprann sa toujou panse ke se reyalite k ap mennen verite. Dakò? Pa egzanp, ban m chita sa m sot di a pou ou pou w konprann li trè byen. Ann pran, m p ap moute twò wo non pou m al pran egzanp Etazini, Ayiti, ann pran egzanp nan Labib, pa vre? Si n pran David ki te devan Golyat. Sètadi, gen moun k ap entèprete reyalite David parapò a Golyat pou l di Golyat pral manje David. Ou wè reyalite a? Poutan, David te gen yon desten pou l vin wa Izrayèl. Se verite a. a se yon verite divin, reyalite a, pe enpòt dimansyon ke l ye, pe enpòt li ta yon reyalite nikleyè, li ta yon reyalite politik, li ta yon reyalite ekonomik, donk reyalite a, l ap tonbe devan verite a. Se sa. Ok. Mentnan, ann rantre nan kesyon Ayiti a. Gen anpil moun k ap eseye fè yon analiz rasyonèl dè fè. Yo gen rezon pou sa. Paske depi yo desann, depi yo tonbe sou latè, se rasyonèl, se la rasyonalite ki antoure yo. Sa di moun nan fèt, li wè l fèt nan yon fanmi, fanmi an, lè l gade, wè fanmi an gen kòb, li wè fanmi an pòv, dakò? Donk, li antoure don reyalite manman, papa, byen ke reyalite manman, papa li terès, an reyalite, ni ou, ni ou, ni pitit w ap mete sou tè a, yo tout, nou tout, nou se dè zespri, e se sou latè ki vin dans l'ordre de l'incarnation, pral vin gen manman, papa. Donk sa pa egziste nan syèl la. Se sa fè Bondye pa gran papa pèsòn, Bondye se papa tout moun, tout ras, tout pèp. Ok? Mentnan pou n tounen nan kesyon Ayiti a, Jimmy Nix, gen anpil moun k ap fè yon entèpretasyon selon un prisme rationnel. Otreman di, moun nan mete yon linèt nan zye l, dakò, li gen de linèt. Yon linèt, pa egzanp, l ap gade Lafrans, Lèzetazini, yon linèt l ap gade Ayiti. Li di, ki sa k fè Etazini gran peyi? Se paske Ameriken yo se blan, se paske Ameriken yo entèlijan, se paske Ameriken yo gen inivèsite. Ki sa k fè Ayiti nan eta sa? Se paske nou menm, nou gen vodou, tout lajounen n ap manje moun, n ap touye moun, nou pa gen lekòl, nou pa gen inivèsite, etsetera. Mentnan, moun sa a, si l chita sou rezònman rasyonèl sa a, efektivman, l ap pèdi espwa, pa gen okenn posiblite pou Ayiti vin yon gran peyi, pou Ayiti sòti kote l ye la a. E m dakò avè l. Men mentnan, gen moun tou ki wè Ayiti selon laverite. Ki verite? Verite a, se, m pa konn si w kopye m trè byen. Ou kopye m trè byen, pa vre? Wi, wi, nou tande w trè byen. Yeah. Verite a, se verite biblik la. Dakò? La source de la vérité, disons, la source de la bonne vérité est biblique, est divine. Men, gen de nombreuses d'autres vérités ki sòti nan sous satanik la. Byen ke, wè, nou rele yo verite ant parantèz. Se mansonj yo ye, wi. Men pou n fè konprann sa n ap di a la, nou rele yo verite tou. Dakò? Pa egzanp, si ou pran la théorie de l'évolution, pou syantifik yo, se verite. Dakò? Se sa fè m di yo gen dout sous de verite tou. Mentnan, si n ap tounen nan ka Ayiti, an ka Ayiti a la, Se sa. Donk, Ayiti gon verite sou li. Bondye kreye Ayiti pou l imilye tout nasyon ki pral nan moman sa a, dakò, ap klewone, ap twonpete, dakò, ke yo rich, se paske yo blan, yo rich, yo pa bezwen Bondye, donk majorite yo nan ate, y ap marye masisi, y ap marye madivin, malgre y ap benyen nan peche, se yo ki rich. D'où, mwen menm ki gen yon verite, dakò, m nan mizè, m pare avè w, si m pa gen lespri, si m pa gen konesans, verite a, reyalite ap kale m nan tout tèt. Kale m nan tout tèt lan vle di ke m nan vòlè, m nan blasfème, m nan di tout bagay kont Bondye. Dakò? Ok, mentnan, konprann sa m di w, m fè paralèl ant yon moun ki kwè nan verite, ki emèt ipotèz sa w sot di a la ke Ayiti p ap janm anyen, moun nan pèdi espwa, e mwen menm ki kwè nan verite, dakò, ki konnen Ayiti se yon peyi Bondye kreye depi nan Mon Sinayi, Ayiti gen yon grann desten, yon gran desten pwofetik, donk yon grann destine pwofetik. Ban m eseye site pou ou la a. M ap eseye ba w omwen 12, dakò, m ta swete w pran plim ou pou w ekri. Wi, wi, se sa. Omwen 12 desten pwofetik Ayiti. Donk, medam, mesye, nou pa prale two vit, atan, Evens, nou pa prale two vit pou moun yo ka kapab pran tan pou yo tande, pou yo konprann. Ebyen, Evens Moyen ap esplike nou, ebyen, Ayiti, nou gen 12, li pral ban nou 12 pwen pwofetik, 12 pwen ki gen pou rive pa rapò a Ayiti. Èske nou la? 12 wòl, 12 misyon ke Ayiti gen pou l akonpli. Yeah. Ok. Mèt avanse. Ann avanse. Dakò. M ap ba w, wè w di 12, m ba w omwen 12. Sa di m ba w omwen 12. Poukisa m pran chif 12 la? Paske 12 se la lumière. 12 égale à L, lumière. Ayiti. Pou sa fè m pran 12, m ta ka ba w 15, 16. Ok? Nou di Ayiti, sa grann destine pwofetik ou son gran desten pwofetik. Sa di, premye sa Ayiti gen kòm desten pwofetik, Ayiti est le porte-étendard de la vérité. Dezyèm sa l genyen kòm desten pwofetik, Ayiti se digue aux dérives de l'humanité. M pral eksplike w. M ap ba w, m ap ba w pwen pa pwen, apre sa m ap eksplike w bro. Haïti est la lumière des nations. Haïti est le capital politique et spirituel du monde. Dakò? Sa se katriyèm nan. Senkyèm nan, Ayiti se haute twazyèm tanp lan. Otreman di, se Ayiti twazyèm tanp lan pral konstwi. Ayiti c'est le juge de l'humanité. Ayiti gen misyon, setyèm nan, Ayiti gen misyon pou rekadre la pensée scientifique athée. Uityèm nan, Ayiti se yon jif pou jwif ki diman idantifye yo. Ayiti se premyè nasyon sou latè k pral gen 10 kòmandman, ki pral etabli 10 kòmandman kòm konstitisyon l. Ayiti se nasyon ki pral pli rich e pli sur sou tè a. Ayiti se yon wayote divin, le trône de David. Ayiti se le Sion de Yoshua, oubyen se Ayiti se Jerizalèm, se kote Bondye pral mete pye l pou l chita. Dakò? Wè, donk Ayiti se dezyèm peyi aprè Izrayèl ke Bondye pral itilize pou gouvène mond lan. Donk omwen la m ba w 13 a 14 pami tout sa m te ka di yo la kòm desten desten pwofetik peyi Dayiti. Si n ap tounen nan premye a, pa vre? Wi. Nou te di Ayiti est le porte-étendard de la vérité. Porte-étendard, sa di Ayiti pral gen yon drapo nan men l, dakò, tout pèp pral mache dèyè l, li Ayiti pral di yo men sa k verite. Ki sa k verite? Dakò? Ki sa k verite? Verite a, li pa fasil pou sezi pa rapò a reyalite. Pa egzanp, si w pran yon peyi kon Lèzetazini, gen moun ki di Etazini se peyi ki pi moral sou latè. Tandiske, tandiske, Labib di Etazini se peyi ki pi kòwonpi. Se sa fè Bondye di, nou menm, nou gade fizik, mwen m gade kè. Dakò? Si w pran yon peyi tankou Lafrans, Langletè, ou pran Pòtigal, ou pran Lespay, 4 peyi sa yo, yo te gen misyon pou yo te dispèse les 12 tribus d'Israël partout dans le monde. Sa se verite a. Reyalite a, dakò? Reyalite a se ke peyi sa yo al nan al nan al nan Afrik, y achte esklav, dakò? Yo mennen yo nan Amerik. Dakò? Sa se moun k ap fè k ap fè analiz rasyonèl dè fè. Se sa. Dakò? Men verite a, okontrè, verite a pèmèt nou konprann konpòteman Lafrans, konpòteman Espay, Angletè e, e, e Pòtigal. Dakò? Otreman di, nèg sa, wè verite a, kòm Bondye te gentan dekrete ke les 12 tribus pral dispèse pami tout nasyon, donk fè l soulve, li soulve 4 peyi sa yo kontre nou pou akonpli pwofesi sa. Se sa fè, toute réalité est l'expression d'une vérité. Wè, sa vle di Ayiti ap viv reyalite sosyo politiko ekonomik sa, se paske gon verite ki te di l ap dènye pou l vin premye. Men nou poko ap rantre la. Nou di Ayiti se digue aux dérives de l'humanité. Èske w la Jimmy-Nix? Fò w ban m feedback pou m konn si m koupe. Wi, wi, fè yon ti pale pli fò Evens, Evens, paske moun yo di volim nan ba. N ap eseye fè yon ti pale pli fò pou tout. Ya. Est-ce que ça va maintenant? Oui, ça va beaucoup mieux. Ok. Nou di, ou ta renmen, èske ou ta renmen m reeksplike porte-étendard de la vérité a? Men yo te tande l. Kounye a m ap pase nan dezyèm pwen an, nan dezyèm desten pwofetik Ayiti, ki se digue aux dérives de l'humanité. Dakò. Lè nou piti, nou konn sa sa vle di, lè n al nan jaden diri, kote yo mete yon dig pou anpeche dlo desann, pa vin e gate, sinon, e gate jaden diri a. Nou konn dig. Lè nou di dig, se sa n vle di. Ayiti pa, Ayiti se yon peyi. chwazi, Bondye chwazi pou mete yon pwen a deriv limanite. Deriv limanite. Sa di, lè w ap gade mond lan kounye a la, nèg ki kòwonpi yo, se yo k pase pou sen. Ou dakò avè m? Mentnan, paske nèg yo mal konprann kesyon kòripsyon an, pou yo menm, kòripsyon gen rapò a lajan. Se vre ke kòripsyon gen rapò a lajan, paske se lajan k fè on anj kòwonpi, men an reyalite, lè Bondye ap pale de kòripsyon, l ap pale de dezobeyisans o di kòmandman. Mentnan, lè nou pran gran peyi yo, se de peyi ki kòwonpi pa rapò a la lwa de Dye, men se de peyi ki sen pa rapò a la lwa imèn. Men kòm se Bondye ki granmoun k ap jije, sa fè rele yo de nasyon pwostitiye, de nasyon kòwonpi. Donk, Ayiti gen misyon pou l endike deriv sa yo. Deriv, pa egzanp, nèg yo tèlman rich, nèg yo ap marye masisi, nèg yo ap marye madivin. Nèg yo tèlman rich, nèg yo ap, olye nèg yo ap fè rechèch pou yo geri maladi, nèg yo ap depanse kòb initilman pou yo pwouve Bondye pa egziste. Dakò? Se sa. Twazyèm pwen an, nou te di ke, m ap kite w si w vle w ka poze m kesyon, petèt m ap plis elabore pou ou. Wi, wi, se sa. Twazyèm pwen an, nou te di ke Ayiti est la lumière des nations. Kisa limyè ye? Limyè se, anpil moun, on nèg ou gen dwa gen doktora an teyoloji, mande l sa k rele limyè, li pa konnen l, paske an reyalite pou gen limyè se Bondye ki ba w limyè. Li pa gen okenn rapò a fè 50 an sou yon ban lekòl. Bon, m pa di 10 an non. Ou ka fè 50 an sou yon ban inivèsite, ou pa janm konn sa k rele limyè. Paske jou w konn sa k rele limyè vrèman, monn sa pa enterese w ankò. Nou klè? Dakò? Jou w goute, jou w goute limyè, mond lan pa enterese w ankò. Mentnan, limyè dè nasyon. Ayiti gen pou eksplike tèt pa l dabò. Paske ou pa ka di m w ap bay limyè epi ou pa ka ba pwòp tèt ou limyè. Ayiti gen pou di, me voici, dakò, men kiyès m ye e men kiyès m pral ye. Dakò? Se sa fè Ayiti, limyè dè nasyon. Ayiti di limyè dè nasyon, pa senpleman tèt ou. Ayiti di Etazini, te voici dans la Bible. Men ki kote w ye nan Labib, dakò, men kiyès ou ye. E lè w ap li nan Labib, w ap wè tout sa Labib di Etazini ta pral ye a, se sa l ye. Gen moun, se sa fè m di w, lè w ap gade bagay yo de manyè rasyonèl, pou ou menm Ameriken a Etazini gran, se paske se blan. Sa pa gen okenn rapò. Lespri, lentèlijans n'a pas de couleur. Se sa. N ap tann yon segonn, Evens, n ap tann yon minit. N ap jis presize tout moun ke se yon mesaje, se mesye Evens Brillant. E m konnen nou plizyè sou fowòm nan ki ta renmen poze kesyon. Ebyen, pli devan, n ap kapab poze kesyon, men n ap kite mesye Evens Brillant eksplike nou plis, men kisa ki, men ki wòl Ayiti pral jwe nan mond lan, pandan se de sa ke n ap pale la. E nou di ke Ayiti et sa grande destinée, se tèm nan. Haïti et sa grande destinée, sa vle di ke nou pral gen yon grann destine. M konnen gen anpil moun ki sou fowòm nan la aktyèlman, e ki pa kwè, ou konnen Ayisyen se Sen Toma yo ye, yo pa kwè, e pandansetan gen yon pakèt lòt moun, Evens, ki di w mezanmi, men kilè Ayiti ap soti nan sa nou ye la aktyèlman, paske yo dekouraje, yo ta renmen, yo ta swete ke pou tout sa n ap di an se vrè, men yo mande kilè, kilè n ap soti nan sa? Èske nou kapab bay yon dat? Bon, e Diminix, e nou pral reponn a tout kesyon sa yo talè. Talè, ok. Men kite n avanse sou pwen yo pou n pa, pou n pa fè di kòk a lann, pou n pa tounen sou yo ankò, paske nan eksplikasyon m pral bay yo, se si ke m pral rebwote pwen yo ankò. Se sa. Nou t ap eksplike Ayiti limyè dè nasyon, nou te di ke Ayiti eksplike tèt li kòm limyè dè nasyon. Ayiti di men ki, men ki sa k fè jodi a la m nan, m nan kote m ye la. E men ki sa m pral ye demen. Ayiti tou eksplike ke Etazini men ki kote w ye, ou dans la félicité, men ki sa w pral ye demen. Ameriken, Ayiti pral eksplike Lafrans, Langletè, li pral di men kiyès yo ye e men ki sa k ap atann yo demen. Dakò? Se sa k rele limyè dè nasyon. Limyè a se, lè w gen limyè ou gen kapasite pou konnen fiti. Sa di fiti w, ou gen kapasite pou konnen l demen. Sa di sa k pral rive. Sa fè yo di w, moun, moun, ou pa janm konn ki lè w ap mouri. Gen moun ki gen limyè ki konn ki lè y ap mouri. Se sa l ye. Men se pa anpil moun ki gen paske an reyalite lèzòm ont rejeté la lumière. Ok? Mentnan katriyèm pwen an se Ayiti c'est la capitale politique et spirituelle du monde. Kapital politik pou kisa? Kapital politik se paske Bondye chwazi Ayiti. Men chwazi Ayiti se yon espas jewografik. Li chwazi on moun. Moun sa a, Bondye pral soumèt tout nasyon devan l. Sa m ap di a, li ekri nan Labib nwa sou blan. Dakò? Bondye pral soumèt tout nasyon devan l. Men anpil moun ki panse moun sa se te Jezi. Men, wayòm nan pa t ap etabli nan moman Jezi te sou latè. Wayòm, dayè, gen 2000 an li poko etabli. Se bon milenè, milenè sa. Se milenè sa ki kòmanse an 2001, de manyè brit, men ki kòmanse kriptikman an 2005. Se nan milenè sa tout pwofesi sa yo pral akonpli. Se nan milenè sa, kote ou pral wè gen peyi ki te gran, ki pral tonbe, gen sa k pa t anyen ki pral moute. E poukisa Ayiti kapital? Di Ayiti deja se kapital politik, se di Washington tonbe kòm kapital politik mond lan. Dakò? Kapital espirityèl poukisa? Se paske an reyalite, on òd mondyal dè choz mache a de twòn. Ò, tout òd mondyal de choz mache a de twòn. Li toujou gen yon kapital politik, li toujou gen yon kapital espirityèl. Men yo toujou an akò. Dayè se menm espri yo ye. Bon, pa egzanp, si twòn politik la se yon twòn politik kriminèl, w ap wè menm si twòn espirityèl la di l nan Bondye, w ap wè l ap beni kriminalite twòn politik la. Se paske yo gen menm espri. Dakò? E ou jwenn konstant sa depi nan esklavaj. Pa egzanp, ou wè twòn politik la ki te reprezante, yo te gen yon pouvwa konkomitan. Twòn politik la ki reprezante pa Lafrans, Langletè, Lespay, le Pòtigal, se twòn politik la. Epi ou te wè twòn relijye a se Vatikan. Malgre tout krim nèg yo ap fè, epi Vatikan ap voye ti dlo santi, l ap beni nèg yo. Dakò? Donk se m te montre w ke tout òdre mondyal dè choz gen de twòn. Mentnan, pa Ayiti a, sa k gen Ayiti a, pa Ayiti a espesyal. Tande byen wi. Bondye ba Ayiti, wi, pa Ayiti a, Bondye ba Ayiti tou de twòn yo. Sa di, Haïti est à la fois la capitale politique, Haïti est à la fois la capitale spirituelle. Se sa. Vwala. Poukisa? Kapital politik la, m sot eksplike w ke Bondye gon chwazi yon moun, li pral soumèt tout nasyon devan l, dakò? Jan w wè kounye a la, te gon epòk tout nèg pral Washington met ajenou devan Lèzetazini an, enben Bondye chwazi Ayiti, li pral fè tout gran nasyon sa yo met ajenou devan Ayiti, se pou sa fè Ayiti est la capitale politique. Dakò? Kapital espirityèl la, se paske espri k pral dirije mond lan. Dizon pa pral, espri k ap dirije mond lan kounye a la. Espri sa a, se yon espri ayisyen. Lè n di yon espri ayisyen, sa di lespri aura son trône en Haïti. Dakò? Donk se apati Dayiti espri a pral dirije mond lan. E se sa k fè, nan Labib, Ayiti. Èske nou gen non espri a? E si m gen non espri a? Wi, m gen non espri a. Yo ban m li nan dòmi lè m te nan prizon Ozetazini, men se pa bagay m pral revele la, 10 minit. Ou konprann sa m di w la? M gen non espri a, oke? Yo revele m, yo revele m li nan prizon Ozetazini. E m ekri liv mwen an tou, m bay pa ki lèt non espri a kòmanse nan liv la, nan tòm 1 an. M ba li deja, oke? Men mentnan, pou n tounen ladan, on espri, espri a, pa egzanp, nèg yo gen tandans, pou lè w al nan Apokalips, yo gen tandans, 7 espri ki genyen yo, nèg yo montre w dè vestij kote tèl espri te ye, tèl legliz te ye. On espri, lè l nan mond lan, lè yo depeche l nan mond lan, li gen misyon pou l dirije latè, konesans syantifik tout mond lan. Kisa l fè? Espri a se li k ap akonpli pwofesi, dans le sens du bien. Men pa bliye gen de fòs ajisanт envizib du monde. Il y a la force du bien et la force du mal. Donk, menm lè espri a ap akonpli la prophétie dans le sens du bien, ou gen espri du mal la k ap akonpli la prophétie dans le sens du mal. Dans le sens du mal, ok. Ok. Pa egzanp, ann pran ka Etazini. Sizyèm espri a, se espri de Filadèlfi. Espri sa, se li k kòmanse Etazini. Dayè, se Filadèlfi ki te premye kapital Etazini. Se la nèg yo mete fen a esklavaj. Se la premye gouvènman, se la l te ye. Dakò? Donk, espri a, se sa fè rele espri de Filadèlfi. Espri sa, kote Etazini ye kounye a la, se li k mete Etazini la. Se li k mete Etazini la. Men espri a, pa bliye, m di w espri a la pou akonpli pwofesi. Labib te di Etazini pral yon gran peyi, espri a pran, paske, tande, si Labib di w pral yon gran peyi, ou pa ka pa gran peyi. Se sa. Donk, espri a la pou fè w gran peyi, pou pwofesi a akonpli. Men ki sa Satan fè? Satan li menm, men kote Satan rantre a, wi. Satan rantre, li itilize konesans espri a ba pitit peyi sa dans le sens du mal. Vwala. Donk, wè bagay yo ti jan sibtil, men moun yo pa gen entèlijans pou yo konprann. Sa bagay ou pral tande nan legliz, nèg yo nan fè nwa wi, nèg yo pa konprann anyen. Ban m yon segonn Evens, se si e sèten, pa politès n ap tande, n ap kite w elabore, men popilasyon an, moun yo kòmanse ap poze kesyon, gen yon zanmi ki di w konsa, Èske Ayiti, èske n ap toujou kontinye pratike vodou an? Èske n ap toujou kontinye bat tanbou lè Ayiti pral tounen grand pwisans sa? Jiminix, Jiminix, kesyon sa a, se yon kesyon senp, ekstrèmman senp pou m reponn li. Ann fin avè l pou n avanse. M pa ka reponn li kounye a, m ap twouble l. Se sa. Èske w dakò avè m? N ap fin elabore, epi moun ki gen kesyon, n ap reponn kesyon talè. W ap poze, m va reponn yo. L ap mye si m fè l konsa. Se sa. Dakò? Mentnan nou sot eksplike kapital politik espirityèl de nasyon an. Nou di senkyèm pwen an se Ayiti se hôte du troisième temple. Hôte du troisième temple. Sètadi Ayiti pral abrite le troisième temple de Salomon. Tanp sa fin desine deja, li desine depi an 2006. Sa w tande nèg yo ap pale de li la an Izrayèl la, se paske Satan konnen Ayiti pral konstwi twazyèm tanp lan, donk Satan vle fè l an Izrayèl. Men tanp lan pral konstwi nan peyi Dayiti, se sa fè Ayiti reprezante yon jif pou Izrayèl, pou les juifs dûment identifiés. Juge de l'humanité, dakò? Sizyèm pwen an se juge de l'humanité, n ap fè rapid pou n ba w poze kesyon Jiminix, paske mwen anvi poze kesyon yo. Nou pa gen pwoblèm reponn kesyon yo, men si n ap koupe, se ke moun yo ka pèdi fil dide a. Sizyèm pwen an, se Ayiti juge de l'humanité. Ou dakò avè m, Jiminix? Wi, wi, n ap tande w. Ayiti juge de l'humanité. Ki, poukisa Ayiti se juge de l'humanité? Ayiti e Izrayèl se de zolivye. Nan chak olivye sa yo gen de branch. Yon branch ki te vin, dakò, dizon nan chak olivye sa yo gen yon branch, yon branch ki se premye mesaje a ki te vin anonse ke Bondye ap vin sou latè, ki enkane nan non Jezi. Dakò? Gen moun ki di se Yoshua, pa gen okenn pwoblèm. Men pou m fè, fè m di Jezi pou tout moun konprann de kiyès m ap pale. Dakò? Se sa, se sa. E, ya. Dezyèm branch lan, l ap sòti ann Ayiti, paske Ayiti se yon olivye. Dezyèm branch lan ap vin di moun ki te vini avan, efektivman, se te Bondye ki te vin sou latè, ki te vin ba mond lan limyè. Se sa. Dakò? Wè? Donk, Izrayèl, nan Mon Sinayi, te resevwa 10 kòmandman yo. Enben, Ayiti vin konstate pa gon peyi, nasyon nan mond lan k respekte 10 kòmandman, don li menm. E se sa k pral eksplike Ayiti ap viv mizè sa. Wè, a di, wè, kote n sòti pou n tonbe la? Nou pral eksplike tout kesyon yo, nou pral reponn a tout kesyon yo. Mentnan, Jij de limanite, Ayiti konstate ke moman rive pou Ayiti jije limanite. Ebyen, avan Ayiti jije limanite, fè Bondye epire l. Se sa. Sa di, fè Bondye pirifye Ayiti. Se nan pirifikasyon an nou ye la, wi, Jimmy. Se sa, se sa. That's it. Sa di, fè Bondye epire w, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka e sal pou di w pral fè jijman. Se sa. Fè Bondye epire w. Sa di, nou nan faz depurasyon, nou nan faz ke nou rele sezaryèn. Ayiti nan akouchman, nan sezaryèn pou l akouche yon pitit ki pou dirije l. Se sa k ap pase la. Dakò? Mentnan nou di jij de limanite. Pa egzanp, si pa egzanp kounye a la ou pran yon pastè, ou di sa l panse de Lèzetazini, dèzetazini. Li va di w Etazini monchè, c'est un pays pèp moral, c'est un pays, se pi gwo peyi ki sou latè. Tandiske, si Bondye pa batize w epi w pi fò wè, fò w konprann sa k ap pase nan Labib, donk ou p ap janm, ou pral fè yon jijman e selon la reyalite. Poutan verite a di Etazini se youn nan pèp, se youn nan peyi ki pi kowonpi. Lè m di Etazini, m ap pale de dèzameriken. Wi, wi, wi. Ok? M ap pale dèzameriken, dakò? Etazini se nasyon an, men lè m ap pale dèzetazini, je parle des Américains ki se yon pèp ki pi kowonpi sou latè. Dakò? Mentnan nou di Ayiti pral jije Etazini, li pral jije tout peyi ki pa respekte 10 kòmandman yo, li pral jije, se sa k fè nou bezwen Bondye. Nou bezwen Bondye, paske sa nou pral fè nan monn sa, nou pral gen anpil ènmi, e menm si w tande yo gen tout zam nikleyè sou latè, nou p ap pè yo, n ap batay avè yo e n ap genyen. Dakò? Paske nou destine pou nou genyen. Dakò? Ayiti gen misyon, setyèm pwen an, Ayiti gen misyon, paske on parle de la grande destinée d'Haïti. On parle du grand destin prophétique d'Haïti. Nou nan setyèm pwen, nan setyèm pwen nan kad desten pwofetik Ayiti genyen. Ayiti gen misyon pou rekadre la pensée scientifique athée. Kisa sa vle di? Nèg ewopeyen yo deside, dakò, milite pou yon syans ate. Bondye pa egziste. Lèzòm sòti nan makak. Kisa k anpeche ke depi jou sa nou pankò jwenn yon makak tounen moun, nou pa konnen. Dakò? Pou nèg yo ap gade lèzòm, o nou bezwen otan de teknisyen, lè m di de teknisyen, dakò? Nou bezwen de nèg ki fè medsin entèn, nou bezwen newològ, nou bezwen kadyològ, nou bezwen yon pakèt psikològ, nou bezwen yon pakèt teknisyen pou sou yon machin ke Bondye kreye, vivan. Men nèg yo deside di, pa gen pèsonn ki kreye machin sa a. Nèg la bezwen 10 an nan inivèsite pou l aprann machin nan, men l di pa gen pèsonn ki kreye machin nan. Ayiti gen misyon pou rekadre sèt panse syantifik ate. Dakò? Pa egzanp, Ayiti, lefèt ke Ayiti nan Labib deja, Ayiti deja rekadre la panse syantifik teyolojik. Dakò? Wi, wi. Li rekadre la panse syantifik teyolojik. Youn nan panse Ayiti, gon twazyèm liv m ap ekri la ki pral rekadre la panse syantifik e la panse psikolojik. Dakò? Donk, lè psikològ yo pa konprann le mental de l'homme. Ok? Twazyèm liv mwen pral abòde kesyon sa. Nou di uityèm pwen an se Ayiti reprezante yon jif pou les juifs dûment identifiés. Sètadi gen yon ekip nèg nan mond lan ki se blan, ki rich, ki di se jwif yo ye. Ò nou menm pèp ayisyen ki se bon jwif, dakò, nou pòv. Donk nou pa jwif, paske jwif est synonyme de richesse. Men lè w ap gade nan labib, kote pèp sa a, 12 tribi yo, Bondye te soumèt a lesklavaj la, kot moun sa yo? Se sa. Paske fè nèg blan yo ta moutre m nan istwa yo, yo te pase nan esklavaj, pou yo bon jwif. Ou dakò avè m? Egzak. Donk se sa k fè Ayiti se yon jif pou lè jwif dûment identifiés. Nou te di nevyèm pwen an, nou pral fini Diminix, nevyèm pwen an, se Ayiti se premye nasyon sou tè ki pral gen 10 kòmandman kòm chat fondamantal li. Sa di, 10 kòmandman se konstitisyon peyi Dayiti, se etabli, dizon retabli samdi kòm le jou de repo nasyonal. Ayiti gen misyon sa, Ayiti gen misyon pou l ramne mond lan au respect du septième jour. Li pa gen okenn rapò a relijyon. Se yon atik nan kòmandman Bondye li ye. Dakò? Se pou sa, li enpòtan pou n konprann ke Ayiti pa gen okenn rapò a relijyon, e se sa fè mwen m t ap fè mizopwen pa rapò a pastè Sanogo. Dizyèm pwen an, Ayiti se segon peyi, wè m pa di dezyèm peyi, m di segon peyi aprè Izrayèl ke Bondye pral itilize pou tante gouvène mond lan. Ok. Dakò? Ou di tante. Se sa fè. Hein? M tande w di tante, tante. Pral. Wè, lè, non, lè m di w tante gouvène mond lan, pa bliye. Non, pa bliye. Pwofesi yo, mond lan pral tonbe nan kòripsyon. Lè w pran yon peyi tankou Etazini ki se le trône politique de Lucifer. Ou dakò avè m? Egzak. Se pa yon peyi ki pral, se pa yon peyi ki pral dous pou gouvène. Dayè, mete ajenou devan Ayiti, se vrèman se yon imilyasyon pou Lèzetazini. Wi. Èske w dakò avè m? Lè m di w tante, tante gouvène, sa di, e gouvène mond lan. Dakò? Onzyèm pwen an, se Ayiti pral yon nasyon ki pi rich sou tè a. Ayiti se nasyon ki pral pi rich sou latè. Grenn sa, avantaj ke nou gen, richès nou an ap sen. Otreman di, se pa yon richès ke nou fè nan touye lòt moun pou n rich. Pa egzanp, lè w pran yon peyi kon Lafrans, Lafrans, richès Lafrans bati sou esklavaj, richès Lafrans bati sou eksplwatasyon, richès Lafrans, Lèzetazini bati sou san. Nèg yo touye moun pou yo vòlè gaz, pou yo vòlè richès ou. Dakò? Donk Ayiti se yon peyi ki pral gen yon richès ki nou pral gen yon richès trè sèn. Sa di nou pa pral tranpe men nou nan san lòt pèp pou nou viv byen. Se sa. Dakò? Wa yo te di, Ayiti se yon wa ki pral dirije peyi Dayiti. Ayiti est le trône de David. Se yon wa, se sa. Yon wa ki pral dirije peyi Dayiti. Izrayèl, lè w pran Izrayèl, si n ap pale de, si n ap pale kounye a de Izrayèl ki nan oksidan an, si n ap gade nèg sa yo kounye a la, nou pa ka di ki Bondye y ap sèvi. Se sa. E si y ap sèvi ansyen Bondye yo te di yo genyen an, fè yo ta fè sakrifis. Enben, si yo di y ap sèvi Bondye ki te desann sou latè a, sa ki enkane a, donk nèg yo ta sipoze kwè nan Jezi. Sa di se yon ekip moun ki pa gen okenn kwayans. Dakò? Men ou konnen, kòm twòn espirityèl la se yon twòn caméléonesque, se yon twòn ipokrit, nèg yo montre w y ap sèvi Bondye, men yo pa gen anyen pou wè ak Bondye. Ayiti, le vrai Jérusalem, le véritable Jérusalem, se Ayiti, se sa fè Ayiti kapital li rele Port-au-Prince, sa di le port au prince ou le port des princes. Donk, se un peu ça, m ba w omwen 13 ou 14 pwen 10 minit. Se sa, se sa. Donk, mentnan, m prè pou m reponn a kesyon yo, paske se enpòtan pou n te fè sa. Dakò? Ann avanse, si w vle poze m kesyon, oubyen si gen entènot yo ki vle poze kesyon. Se sa. Donk, n ap envite tout moun, si nou gen kesyon, ebyen, nou kapab toujou poze kesyon yo. E m ap poze yo pou nou. N ap pral ouvri liy nan, n ap lese nimewo telefòn nan. Pa kont, nou p ap itilize, n ap jis itilize yon sèl liy sèlman paske nou konnen ke lòt telefòn nan, n ap itilize l aktyèlman. Donk, Evens Brillant, se si e sèten, talè a nou t ap pale kesyon vodou an. Ebyen, zanmi an te poze yon kesyon, li di w èske sou rèn sa n ap pale la, èske Ayiti, èske n ap toujou kapab gen relijyon vodou an? Tande, Vodou se pi gwo obstak nan devlòpman peyi Dayiti. Tande byen. Bon, bon, ok, bon m di w. Tande. Bon, si m di w dayè p ap gen relijyon, se pa vodou ki ka gen. Vodou se ekspresyon la pli vil di satanism. Vodou se lekspresyon la pli vil di satanism. Dakò? Donk sa sa vle di? Vodou, sa di vodouyizan yo pa kache di y ap sèvi dyab. Men gen kounye a gen de teyori filozofik nèg ap devlope, ap betize. Ou konprann? Nèg yo rantre vodou nan inivèsite, ap betize, nèg ap di w monchè, ap pale tenten. Men se de bagay ki san enpòtans. E, pa egzanp, lè w pran katolik, le katolik, se le satanisme. Men poukisa m di vodou se l'expression la plus vile du satanisme? Paske vodou, ou wè l ap fè satan. Se sa. Pa rapò a katolik ki mete yon ti rad blan sou li, epi tout bagay yenn fèk gen rapò a Bondye. Èske w konprann sa m ap di w la? Le satanisme du catholicisme est beaucoup plus subtil par rapport à celui du vaudou. Se pou sa fè m di vodou, se l'expression la plus vile du satanisme. Se sa. Donk, kesyon Ayiti pral gen vodou a, pa gen bagay sa ditou. Dayè, yonn nan premye dekrè k pral siyen, se entèdi vodou sou tout teritwa. Dayè, tande, se vodou k mete nou nan eta kote nou ye a la. Gen nèg k ap di, monchè, vodou se kilti peyi, kilti kisa? Ou dakò? Lè yo di w monchè tout Ayisyen se vodou. Lè w kan ou gen 20 Ayisyen k kanpe kote mande yonn nan yo ki vodou yo. Se vre ke yon nèg ka gen pwoblèm wè la ka bòkò. Ou dakò avè m? Men sa pa vle di w vodouyizan pou sa. Èske w dakò avè m? Se sa, se sa. Men mentnan, nèg yo fè w konprann ke tout Ayisyen se vodouyizan. An di nèg yo, tout Ayisyen ka vodouyizan, men sof mwen menm m pa vodouyizan. Se sa. E m pa kwè, m pa kwè si gen 100 Ayisyen. Dakò? Gen 1 pousan nan yo ki vodouyizan. Dakò? Donk sa se manti li ye, men se satan. Evens, Evens, nou gon kesyon pou ou. Alo, alo? Yeah, m la. Wi, Evens, m pa konn si w ap kapab tande kesyon an. Zanmi, nou an dirèk. Bon, zanmi an pèdi, akwoche. E gon yon kesyon pou ou, Evens, n ap eseye reponn le pli vit posib. E zanmi an poze w, li di konsa, kisa Ayiti vle di an ebre? Èske ou ap reponn sa ou p ap reponn li? Kisa Ayiti vle di an ebre? Ayiti son mo ki sòti nan Shadayi. Izrayèl sòti nan El Shadayi, e se sa k fè Ayiti ak Izrayèl se de sè yo ye. Dakò? Lè w dekonpoze Shadayi, li ba w Ayiti, lè w dekonpoze El Shadayi, li ba w Izrayèl. Ok? Donk se de sè, de peyi ki gen misyon pou toupatou e dirije mond lan. Gen yon lòt kesyon, moun yo di konsa, nou konnen ke gen anpil pwofesi ki ap pale la aktyèlman, kote ke yo fè konnen ke prezidan Jovenel ta sanble se li menm ki ap dènye prezidan e aktyèlman anndan peyi an. Èske ou kapab fè yon ti apwoche sou sa ou selon ou menm nou p ap rantre la nan sa? Bon, Ayiti nan faz sezaryèn li Jimmy Nix, e prezidan Jovenel ta sipoze dènye prezidan k ap dirije peyi Dayiti. Wè, ta sipoze. Donk, poukisa? Nou gen anpil revelasyon ke Bondye voye di nou jou a rive. E depi jou l fin di nou jou a rive, Ayiti tèt anba. Pa egzanp, ann tou abòde kesyon sosyopolitik yo la. E gen anpil moun ki panse ke yo ka kanpe sa k ap pase nan peyi Dayiti a la. Sa k ap pase nan peyi Dayiti a la, pa gen pèsonn ki ka kanpe l. Menm Ameriken pa ka kanpe l. Gen nèg ki ta panse ke se Etazini ki kenbe Jovenel ki fè l pa tonbe. Etazini pa ka kenbe Jovenel fè l pa tonbe. Dayè, Jovenel se chèf Etazini. Tande byen sa m ap di a la. Tande byen wi, Jimmy. Jovenel se chèf Etazini. Tande byen, mezanmi. Ah, wè, wè, m di yon gwo koze la, pa vre? Ah, ou pral fè fanatik Jovenel yo kontan nèt la. Wè, wè m di yon gwo koze. Jovenel se chèf Etazini. Ann elabore. Gen moun, nou menm sa nou wè, nou wè Jovenel kòm prezidan. Dakò? Ok, ban m di w, ban m eseye fè w konprann. Nan tèt Jida Iskaryòt, se pa Bèlzebit ki te la? Se sa. Lè Jida Iskaryòt ap vin jwenn Jezi, kisa Jezi te di? Li di, Le prince de ce monde est en route. Men, lè moun yo te gade, yo pa t wè Bèlzebit, se te Jida Iskaryòt ki t ap vini. Se pa vre? Se sa. Ok. Kisa m vle di? M vle di ke aktyèlman Ayiti est le trône de Lucifer. Ok. Lucifer tonbe nan peyi Dayiti egzakteman le 3 oubyen le 4 avril 2005. Dakò? Depi misye tonbe sou latè, se li k ap dirije peyi Dayiti. Atan, rebay dat lan, ki dat, ki dat ou di? Apati Dayiti, Lucifer ap dirije mond lan. Ki dat, ki dat pou di Lucifer se le trône d'Haïti an, ki dat, ki dat? Li tonbe egzakteman le 3 avril 2005. 3 avril 2005. 3 ou 4 avril, men m plis kwè se 3 avril 2005. 3 avril 2005, li tonbe. Wi, men, kisa w ap di moun yo, y ap di w depi 1804, depi endepandans nou ap soufri. Kòmsi ki. Non, men jisteman, n ap soufri se paske nou, yo soumèt nou a rèy Satan pou nou vin dènye. Ò, lè yo soumèt ou a rèy Satan pou w vin dènye, donk Bondye, jan l te fè pou Izrayèl la, li ka ba w, li ka ba w de bebe pou dirije w. Li ba w de prezidan ki pa gen, ki pa gen, ki pa gen, m ta ka di w, okenn afinite nasyonal. Ki pa gen okenn sansibilite nasyonal. Sètadi nèg sa yo, sètadi di 17 oktòb, 17 oktòb, lè nèg yo fin asasine Desalin, Bondye fin ban nou endepandans, dakò? Nou asasine, chwazi ki te la pou dirije peyi a, pa bliye Ayiti se yon wayòm, dakò? Donk, e nou asasine l, Bondye resoumèt nou a Satan. Enben, lè l resoumèt nou a Satan, li ban nou de prezidan, de dirijan nan tout branch nan Leta a, misyon yo se kraze peyi a. Se sa k fò la. Ou tande m chèf? Mentnan, sa k pral fèt kounye a la, Bondye pral chwazi yon moun, l ap chanje espri ayisyen an la. Gen moun ki di jan ayisyen mechan. Tande, se pa ayisyen ki mechan, se espri a k mechan. Se espri a, se sa. Se espri a k mechan. Espri ki nan Ayiti a kounye a la, espri. Espri k ap dirije Ayiti a la. Se li, e li ki, se li ki penetre prezidan an. Se li ki penetre premye minis lan. Se li ki penetre tout direktè jenero yo. Se sa k fè w ap wè, ou wè tout nèg yo met tèt yo ansanm pou yo fè peyi a mal. Se sa. Se espri a k fè sa. Lèzòm pa ka konekte san prezans espri. Lèzòm, nou pa ka konekte san prezans espri. Donk, se espri a ki gen misyon pou fè travay sa a, pou konekte tout pitit on peyi otou don objektif komen, dakò? Objektif komen sa a, li gen dwa mal, li gen dwa byen. Si se espri di byen ki konekte nou, objektif lan ap byen pou peyi a. Si se espri mal ki konekte nou, w ap wè tout sa n ap fè, se kont peyi a n ap fè, n ap fè l. E aktyèlman, Ayiti sou enfliyans dè zespri malen. Dakò? Lisifè aktyèlman twoni nan peyi Dayiti, se sa fè Lisifè p ap kite peyi Dayiti san anpil san pa koule. Ok? Donk, san ap koule. Anpil moun gen pou mouri, dakò? San ap koule. Sa di gen de bagay ke w pral viv. M te di sa deja. Gen de bagay ke w pral viv ke w pa t janm konn wè. M pibliye sou Facebook. Dakò, du jamais vu, du jamais entendu, se de bagay ke w pral tande, w pral wè, ke w pa t menm panse Ayisyen te nan nivo kriminalite, nan nivo sanfwa sa, nan kriminalite. Donk se paske, aktyèlman, tout Ayisyen, si se pa bon lapriyè, nou sou enfliyans espri du mal, e se mal n ap fè. Se vre ke nan moman sa la, le fèt ke, le fèt ke espri du bien an, ban m fin di sa, Jiminix, le fèt ke espri du bien an la nan peyi Dayiti, dakò, espri du bien an ap, ap, e m ta, m ta di, ap ajite, dakò, dòt moun k ap goumen a espri du mal yo. Se sa k ap fèt nan peyi Dayiti la. An nou pote, an nou pote, an nou pote yon ti presizyon pou moun yo, paske la aktyèlman, e fowòm nan dife la, lè w di ke e prezidan Jovenel se li menm ki ap dirije Lèzetazini, Gen anpil moun ki poko kapab konprann, ou pa t bay ase eksplikasyon pou yo. E gen moun ki aktyèlman ki di w ke w fou. E eseye bay moun yo plis eksplikasyon e pou yo konprann ke lè w ap pale de prezidan Jovenel se pa kò fizik lan. E ba yo plis eksplikasyon. Monchè, tande, tande, ban m reponn pou moun ki pa twò konprann, men pou yon moun ke m fou, ke m fou pou li pou jis m antre anba tè. Ke pou moun ki di m fou yo, m toujou fou pou yo pou jis yo antre anba tè. Men ban m eseye reponn, dakò? Eseye reponn pou moun ki pa konprann, ki anvi konprann. Sa sa vle di? Lè m di se prezidan Jovenel k ap dirije Lèzetazini, se espri k ap dirije Jovenel la, se li ki chèf Lèzetazini. Se sa m vle di. Èske ou gen espri an? Ki espri li ye? Ou kapab ban nou kèk eksplikasyon? Aktyèlman se Lisifè ki prezidan peyi Dayiti. Ok. Ok lisifè. Se lisifè ki prezidan peyi Dayiti. Ok. Se sa fè gen anpil bagay k ap pase moun pa ka konprann yo, gen moun k ap di monchè nèg sa se kriminèl, se pa kisa, se non, se pa sa l ye. Pwoblèm nan se pa la. Menm Jovenel, Jovenel antanke endividi pa menm ka konprann aksyon l. Ok. Nou gen yon kesyon pou ou Evens, tann yon segonn, m ap eseye fè moun ki gen kesyon yo pale fò pou Evens kapab tande nou. Wi, bonswa, n ap tande w mon frè. Alo. Wi wi, poze kesyon an vit silvouplè. Ya, m konn tande, m prèske m pa fin tande okòmansman emisyon an. Sa vle di, pliske m konn ap tande Evens Brillant gen de gen yon bagay m ta vle m ta plis konprann. Pliske gen yon mesaj li di li te kote ke l di Ayiti, Jovenel Moïse se dènye prezidan k ap dirije Ayiti. M ta vle tankou pa egzanp moun te kapab fè m pi klè de repons sa. Ok. Èske èske se moman ki rive se wa ki pral gouvène Ayiti oubyen ki fòm de prezidan ke l vle pale? Èske se prezidan ki gen pou vini èske se Bondye menm? Se so Bondye k ap sou li oubyen? M ta vle pli klè. Ebyen, mèsi, mèsi mon frè. Mèsi, mèsi. Evens, ou tande kesyon an, Evens? Bon, wi, m tande kesyon an, n ap di entènot lan mèsi, oditè an ou telespektatè an mèsi. E efektivman, nou di ke Wayòm Ayiti nan faz depurasyon, Ayiti nan faz sezaryèn, e ke Jovenel sipoze dènye prezidan ki dirije peyi Dayiti, paske Ayiti pwal gen yon wayote etènèl. Wayote etènèl, sa di Bondye pral chwazi yon wa pou peyi Dayiti, e se pita pita pitit li k ap wa etènèlman nan peyi Dayiti. Dakò? Se sa l ye, se sa nou di. Ok? Men mentnan, E pa gade bagay k ap pase yo la an yon zye rasyonèl. Sètadi, sa w wè k ap pase a. Lè w gen limyè, ou pa done yon moun ki vin devan w, ki te destine, ki gade w konsa k ba w yon kalòt. Poukisa? Paske w te gentan wè deja ke moun sa pral ba w yon kalòt. Se sa k fè lè w gen limyè, limyè fè w saj. Dakò? Men gen anpil moun ki vin sou latè. Lè m di w sou latè, gen de zanj ki enkane sou latè. Se de moun ki vin bat bravo. Sa di ki pa gen vrèman gen misyon. Se dekò yo ye nan fim de lavi. Se de moun ki vini, ki manje, yo achte yon machin, dakò, yo fè lajan, yo rantre nan twalèt, epi yo devèse tout sa yo te fè a, dakò? Men se pa de moun ki vini ki pral konprann anyen. Ke se de moun, ou konn wè lè w ap gade yon fim, enben lavi se yon fim li ye. Gen diferan aktè, gen gran aktè, dakò, gen de moun ki la pou bat bravo, gen de moun se espektatè yo ye k ap gade, k ap emèt dè zopinyon. Men kòm nou lib pou n emèt dè zopinyon, gen nèg k ap emèt dè zopinyon sanse, gen nèg k ap emèt dè zopinyon non sanse. Donk, e efektivman, pa entèprete, pa entèprete, m ta di, e fè k ap pase nan peyi Dayiti yo la de manyè rasyonèl. Sa di pa gade sa k ap pase a la pou emèt yon opinyon pou di Ayiti p ap janm anyen. Pa gade pa egzanp e pa gade Jovenel ki prezidan la e epi pou di bon e se Jovenel ki bon, se Jovenel ki pa bon. Aktyèlman menm Jovenel pa gen kontwòl pwòp tèt li, pwòp aksyon l. N ap pran yon lòt kesyon Evens, nou p ap reponn twò lontan paske ou konnen gen anpil kesyon. Zanmi sa, mon frè n ap tande w, bonswa. Bonswa Jimmy kòman w ye? Nou trè byen. Poze kesyon an vit silvouplè. Wi bon m salye w Jimmy, m salye Evens. E kesyon m ap poze Evens se apwopo de Dominikani. L ap pale anpil de Ayiti, men nou konnen Ayiti separe, gon il la separe antre Dominikani e Ayiti. So kounya la lè wayòm sa vini la, kòman Dominikani pral deal avè li oubyen èske il la pral fè yon sèl ankò sur dirijan Ayiti? Ok, mèsi mon frè. Bon, e sa a, m ap di w sensèman, e ou la, ou la Gemini? Wi, wi, n ap tande w. Yeah, m ap di w sensèman chèf, m pa destine, m pa, m pa, m pa gen misyon pou m di anyen ke chèf la pa aprann mwen. Se sa. Gen anpil, e m ta di kesyon ki soulve pa rapò a Dominikani. Èske tout il la pral, anfèt, de peyi sa yo pral fè yon sèl peyi? M pa kwè. M pa kwè pou plizyè rezon. Paske Dominikani, anfèt, Dominikani se yonn nan peyi ki plis imilye Ayisyen. E se yonn nan peyi ki pral peye viza Ayisyen pi chè sou latè. Dakò? Donk, e m pa kwè, bon, de tout fason, m pa pral di w non, paske m pa gen revelasyon sou sa, Bondye pa ban m limyè sou sa, e m pa pral anonse l tou. Èske se vre? Èske Bondye ta ba yon lòt moun limyè sou sa? Paske se pa sèlman Bondye pale avè l sou nan peyi Dayiti. Majorite moun nan dyaspora k ap fè revelasyon, m ap mande èske pa gen plis moun nan dyaspora k fè revelasyon sou Ayiti ke moun ann Ayiti? Dakò? Sa k fè sa? Paske se chak jou, gen anpil moun k ap ekri m an prive, k ap di m men tèl vizyon, tèl revelasyon w fè sou Ayiti. Se lè moun k ap kriye tèlman yo renmen peyi yo, ki anvi tounen sou peyi Dayiti. Paske nou konnen lòt bò, n al lòt bò n pati. Nou konnen bagay yo se lavi nèg al chèche. Se yon peyi k difisil anpil. Men, men, men mwen m panse ke nou mèt nouri espwa nou pa gen yon lòt peyi. Pou m konkli sou kesyon e mesye an, m pa gen limyè sou sa chèf, m pa ka reponn ou sou li. Se sa. Men m konnen Dominikani se youn nan peyi k pral peye viza peyi Dayiti pi chè gen sou latè. Paske se youn nan pèp ki imilye nou anpil. Mentnan, èske yo pral fè yon sèl? Èske Bondye ap fè tout il la tounen yon grenn il? E ap fè ap fè de nasyon sa yo tounen yon grenn nasyon sou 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 il la? M pa konn sa, m pa gen limyè sou li, m pap avanse l. M di sa Bondye aprann mwen. Wi, e kesyon ke yo poze w ankò, ebyen, yo fè w konnen èske gon diferans ant Satan pi Lisifè? Paske lè w di se Lisifè ki anndan Ayiti, paske yo bezwen fè w konnen èske gen, èske se Satan ou se Lisifè, èske w kapab pote yon limyè pou moun yo ant Satan pi Lisifè? Non, enben, Lisifè se Satan, Lisifè se le gran Satan. Pa bliye, gon arbre luciferien, Gon ab, n ap di gon arbre de mensonge, gon arbre de vérité. Arbre de vérité a se Yoshua, arbre de mensonge lan se Lucifer. Èske w dakò? Wi, wi, nou Donk, e lè yon moun, pa egzanp, ou fè bagay ki mal, yo di w se yon satan. Men an reyalite, ann di ke, ann di, ann di nan, nan ab lisiferyen an, ab la se yon ab lisiferyen, yon ab satanik, donk tout branch, tout branch, tout branch, tout fèy, tout se satan, nou rele tout satan. Se sa. Lòt kesyon, Evens, n ap, n ap Nou rele tout satan. Men Lisifè, Lisifè se wa satan. Se sa. Sa di Lisifè se chèf la. Èske w konprann? Lisifè se chèf la. Aktyèlman, Ayiti se le trône de Lucifer. Se sa. Donk, tande, ou wè kesyon, ou wè kesyon ti lwa vodou k ap betize a? Depi peyi a delivre la, nèg ap, nèg ap bezwen lwa nan peyi Dayiti, yo p ap jwenn. Ou pral wè se blan kounye a k pral vodouyizan. Paske vodouyizan, la, vo, vo, kesyon sèvi dyab nan nivo vil vodouyizan an, li pa gen okenn rapò a nwa. Se lespri, se lespri satanik yo k fè nou vodouyizan. Ou pa wè gon ekip gran peyi ki blan k ap trase vèvè, epi kounye a la ki pral vodouyizan. Ou mèt kwè nan sa m di w la, se de bagay ki pral fèt. N ap pran kesyon, yon lòt kesyon Evens touswit, avan ke, avan, n ap pran kesyon touswit, touswit. N ap tande w mon frè. Alo, mwen salye w anpil, mwen salye w. Piske Evens Bouillant ap pale de Ayiti pral gouvène pa yon wa, èske se li, m poze kesyon a li menm, èske se li menm kap kap wa oubyen èske se yon lòt moun Bondye ap chwazi? Si se li menm, m vle plis klè nan sans sa. Ok, mèsi. Donk, Evens, bon, kesyon sa a, m konnen yo poze w li plizyè fwa. Gen seri de kesyon nou kapab reponn, gen de kesyon nou gen dwa chwazi pa reponn kounye a. E, Evens, èske w ap reponn kesyon sa a? Ou nou gen lòt kesyon an ki trè enpòtan ankò? Sa depan de ou menm. E, kesyon sa a, se yon kesyon m reponn plizyè fwa. Si mesye a konn gade, konn gade. emisyon ke m fè deja yo. E se yon kesyon ke m toujou reponn, m toujou di, mwen m se yon pwofèt ke Bondye chwazi pou dirije peyi Dayiti, dakò? Se pa yon bagay konsi gen anpil moun yo di m gen anpil moun konnen k ap di se yo Bondye chwazi, se pa yo Bondye chwazi, e chaje nèg yo chwazi pou dirije peyi Dayiti. Bagay sa lè m tande l se ri m ri paske an reyalite moun Bondye chwazi a li bay non l nan labib. Li bay non l depi 2, prèske 3000 an menm dan labib. Li di voici un homme dont le nom est branche. Men se difisil pou jwenn li nan yon bib fransè paske yo tradui bib fransè yo pa jèm. Men si w pran yon bib anglè kounye a la, w ap wè nan tout vèsyon anglè yo, yo pral di w voici un homme dont le nom est branche. Donk lè w dekonpoze branch, l ap ba w briyan. Dakò? Donk nan sans sa, se pa sèl non m li bay, li bay dat anivèsè m, Li bay prizon m Ozetazini, li bay konbyen tan m t ap fè Ozetazini, li bay Etazini pral ban m pwazon. Donk se pa yon ti bagay yon nèg pa jwe paske an reyalite Ayiti, Ayiti pa yon ti peyi konsi yon nèg ka vin betize e e e e Bondye pral soumèt tout nasyon devan Ayiti pou l ka kite nèg ap vin di se yo se pa yo. Donk Bondye Bondye te konnen Satan menm jan ou wè ou wè kesyon nèg ap di se yo se pa yo a se menm bagay k ap pase nan kesyon tanp pou nèg yo vle konstwi an Izrayèl la. Dakò? Donk se moman ki rive. Donk, si Satan nan peyi Dayiti a, Satan gen pwofèt pa l tou. Satan gen pwofèt pa l tou pou kreye konfizyon. Se sa. Ou dakò avè m? Men Bondye te konnen bagay yo pral rive, Bondye te ba yon pakèt prèv. Pandan ke w ap pale ke Satan gen pwofèt pa l anndan peyi an, men kòmsi, e n ap avèti tout moun, si nou ta wè liy nan, si nou ta pèdi liy nan, Ebyen, pa la swit, sa pran nou kèlke minit, Evens Brillant li menm bò kote pa nou, l ap tounen apèl lan, si nou ta wè nou pèdi liy nan. Evens, se nou t ap pale jisteman, nou konnen ke gen pwofesi, gen anpil pwofesi aktyèlman ki ap fèt sou plizyè moun anndan peyi an, e gen moun ki di w lè pwofesi sou Divalye, e nou konnen nou pa vle rete twòp nan politik la, men kisa w panse de sa? E anpil moun jodi an la di w ke Ti Nikola pou 2021, 2022, yo kapab bon, e pwofesi ap pale adwat agoch, E moun yo plis ta wè Ti Nikola kòm fiti prezidan ke pwochen moun sa ke Bondye pral bay twòn nan paske nou di daprè plizyè yo di w se dènye prezidan Jovenel se dènye prezidan. Banm reponn ou nan nivo rasyonèl. Banm reponn ou nan nivo rasyonèl. Sa di lè m di w nan nivo rasyonèl. Se sa. Se yon nivo de m ta di de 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 tè a tè. Se sa. Sa di, on nèg ki pa konn anyen ditou k ap pale tenten. Se sa. Tankou nèg ki sot di Evens Brillant fou a. Se on nèg ki pa konn anyen ditou k ap pale tenten. Dakò? Bon, alò, èske w panse, pa bliye m di w wi, m ap pale tenten la. M ap pale tenten, sa di m s on, m s on, m s on èt imen k al lekòl, ki gen fòmasyon inivèsitè, epi k ap pale tenten. Dakò? Se sa. Bon, Jimmy, ou panse lèzòm ka fè anyen pou peyi Dayiti nan nivo l ye la? Anyen menm. Èske w panse eleksyon ka delivre peyi Dayiti? Èske w panse on nèg ki sòti nan eleksyon, pèp vote pou li, sa di bidonvil vote pou li, li ka rete pou l kraze bidonvil? Èske w panse w ap janm gen yon peyi ak tout bidonvil sa yo ladan l? Jamè. Jamè. Bon, oke. Ann nou pa janm pale de Site Solèy. Ann pale de Dèlma 32. Ann pale de, m ap pale w de site ki plizoumwen reprezantab. Ann pran tout Dèlma ki se yon vas site. Èske w panse yon nèg ka kraze Dèlma pou refè yon vil si se eleksyon ki mete w prezidan? Se sa. Se sa. Pa gen posiblite. E se sa fò w wè. Aktyèlman, espri yo ap ajite kesyon yo, wè y ap pale w de yon lòt sistèm. Se sa. Gen anpil nèg k ap pale de lòt sistèm, lòt sistèm. Nèg yo pa konprann anyen de lòt sistèm nan. Se sa. M ta renmen w fè yon ti pale sou sa, Evens. Epi yo pran menm dèf ansyen pyon sistèm nan pou yo chanje sistèm nan. Se pa posib. Sa se yon bagay imen k ap regle. Konprann sa m ap di w la byen wi, Jimmy. Se yon bagay imen k ap regle. Lòt sistèm k ap vini an, se yon moun ki pa t janm nan politik k ap vin prezidan epi san l pa pase nan pyès eleksyon. Vwasi lòt sistèm. Se sa. Se sa. Dakò? A se moman la, nèg la pa gen redevans anvè ameriken ki fè l prezidan. Li pa gen redevans anvè milyonè ki envesti nan kanpay li. Li konnen devan Bondye, devan lèzòm, li gen yon misyon li vin akonpli sou latè e l ap akonpli l. Dayè lajan pa enterese l ankò. Se pou moun ke lajan enterese l, grenn sa ki enterese l, se respè, respè lwa Bondye. Èske w dakò avè m? Donk se sa fè m di w Ayiti pral gen yon lòt sistèm. Pa egzanp, m sonje m te nan emisyon m te fè avè w deja Jimmy-Nix, m te di w, lè w pran mouvman pa egzanp Petwo Karibe, pa janm gen anyen ki fèt nan mond lan san l pa gen yon tranplen. Se sa. Ou wè, nèg yo te kòmanse mouvman Petwo Karibe a, rive a yon sèten moman, konsi vin, ou pa tande mouvman Petwo Karibe ankò. Se sa. Dakò? Opozisyon vin pran mouvman yo rechofe l. Men m te toujou di yo, sa k ap pase ann Ayiti a pa gen moun ki ka kanpe l. Se sa. Pa gen N ap pran kesyon, pèsonn sou latè ki ka kanpe sa k ap pase nan peyi Dayiti a. An nou pran kesyon touswit, Evens, n ap pran kesyon. E nou gen yon zanmi ki Sendomeng, Repiblik Dominikèn. Bonswa, mon frè, n ap tande w. Wi, bonswa, bonswa. Wi, men atan, atan. Avan w rele, silvouplè, bese volim YouTube lan, paske la li fè yon eko. Silvouplè, bese volim YouTube lan, pi n ap reponn kesyon an. Wi, n ap tande kesyon an, mon frè. Wi, bonswa, bonswa, e pou ti zanmi, zanmi an k ap pale a. Wi, m t on kesyon m ta renmen poze l. Wi, sa vle di kòm li di se yon wa k pral prezidan an Ayiti, èske lajan ki gen an Ayiti ap chanje? Èske se yon lòt lajan k ap vini? Ok, mèsi anpil. Ok. Mèsi. Jimmy Mix, sa se detay. Se detay, e sa yo se detay yo ye. E men gran gran desizyon ki pral pran au jour J de la royauté davidique haïtienne, se drapo a ki pral nwa e wouj. Èske, lè ou di, atan, an nou fè yon rete nan drapo a, on segonn, on minit, on kèlke segonn. La communication a été coupée en raison de fonds insuffisants. Donk, aktyèlman nou pèdi Evens Brillant, sa pral pran kèlke segonn, letan ke li menm li tounen nou apèl lan, men nou te gentan prevwa tout sa. Donk, la nou te rive sou kesyon drapo an, kote ke yo poze Evens Brillant, èske drapo an pral chanje? Nou konnen ke aktyèlman drapo an se ble e wouj, men anpil moun di w ke drapo peyi Dayiti, ebyen se nwa e wouj kòm nou kapab wè la. E n ap jis tann Evens Brillant kontinye avèk kesyon yo. E se si sèten nou wè gen anpil pwofetik ki ap fèt anndan peyi an. Ebyen, e nou menm ki anndan peyi an la aktyèlman, se si e sèten gen dekourajman, anpil moun pa kwè. Jan Evens Brillant ap di w lan, ebyen lè ke l di w se aktyèlman se prezidan Jovenel ki ap dirije Lèzetazini, ebyen se tou senpleman l ap esplike w ke se pa kò a non, se pa moun ou wè ak zye w lan non, se espri satanik lan ki ap dirije. E nou pouswiv avèk Evens Brillant. Evens, mèsi pou pasyans ou, mèsi dèske ou tounen apèl la touswit. E. De rien, cher ami. Wi, nou te rive sou kesyon drapo a, Evens. Ya, m di w, ojouvi, pa egzanp, kesyon e lajan e oditè Sendomeng lan sot poze a, m di se yon bagay ki pa tèlman enpòtan, ke lajan an chanje, ke l pa chanje, de tout fason lajan pral gen enpòtans. Sa k pral, sa k enpòtan se ke lajan pral gen enpòtans. Lajan pral gen enpòtans. Dayè, yon Ayisyen, yon Ayisyèn, se flate yon lòt nasyon pral flate l pou yo ta fè yon pitit avè l. Sa di, Ayisyen pral yon pèl ra nan mond lan. Wè, Bondye te di li pral fè lòm ra, men se Ayisyen li pral fè ra nan mond lan. Nou, wè, nou se pèp ki pral pi ra nan mond lan. Dakò? E pou kesyon drapo a, ojouvi, gen anpil bagay ki pral fèt. Pami gwo desizyon yo, gen samdi ki pral deklare, dakò, nou pral deklare ke le jour de repos national. Samdi. Samdi, ok. Sa di samdi, se il est permis de faire le bien le jour du sabbat. On nèg ki medsen, w ap ka al lopital. On fanm k ap akouche, w ap ka sòti. Men kesyon bal le samdi, never. Kesyon avyon ap vole le samdi, never. Peyi a fèmen jou samdi. C'est le jour du repos national. Dakò? Ok. Mentnan, e pou drapo a, pou drapo a, drapo a, pa bliye, drapo nèg yo te moute te moute a, e aprè endepandans lan se nwa e wouj li ye. Bon kòman yon nèg ka fè nwa ou fè kalite gwo gwosè bagay sa pou w ta pa ka pou pa ta gen koulè nan drapo w. Kisa nèg yo fè? Petyon, trèt ke Petyon ye, Petyon fin patisipe nan asasina Desalin, epi l moute nan lwès li kreye yon lòt drapo. Ou dakò avè m? Men mesye, kisa Ayiti ka ye yon bon drapo tretriz? Ou wè nou pap janm ka ini anba yon drapo tretris. Donk drapo inyon an se te nwa e wouj li te ye. Donk drapo peyi a se nwa e wouj li ye. M pa menm konnen gen nèg ki pral di m se drapo Duvalier. Duvalier te kreye yon drapo? Duvalier pa t kreye drapo. Èske w konprann? Duvalier pa t janm kreye yon drapo. Donk drapo peyi a se nwa e wouj li ye, se li k ap tounen. Sa se de gran desizyon. Pa gen yon pakèt lòt desizyon toujou. Pa egzanp, desizyon entèdi tout relijyon. Se pa senpleman vodou ki pral entèdi nan peyi Dayiti. Se tout relijyon ki pral entèdi. Pa egzanp, desizyon nèg yo te konsakre peyi a manman Mari, Satan k ap betize. Se de desizyon ki pral pran. Epi gen de desizyon ki vizib, gen anpil desizyon tou. Se yon pakèt bagay ki pral fèt wi pou detere yon seri de kontra ansyen prezidan te fè ak dyab. Nèg yo, se pa ti koze, se sa fè Bondye ba moun sa fòmasyon. Bondye pase avè l nan tout sosyete sekrèt, li pase avè l nan kasis, nan franmason, pou l konnen dyab. N ap pran yon lòt kesyon vit vit Evens, se ankò yon lòt zanmi Sendomeng. Zanmi n ap di w bonswa, bonjou, kòman w ye? gras Bondye mwen byen, mwen kontan pou m kapab salye nou aswè a nan non Senyè a ki gen tout pouvwa a. Kòman nou ye? Nou trè byen. Poze kesyon an silvouplè mon frè. E kesyon m ta renmen poze. M fon m pa moute sou chanèl la lontan non men map tande pale de Evens. M ta renmen pou Evens ta fon ti pale m de li kiyès li ye pou m anvan m ta poze kesyon m vle poze la. Mon frè poze kesyon an paske la m pa nou pa se si e sèten nou pa pral nan rezime Evens Brillant te deja fè sa deja ou gen chans pou w gade premye emisyon an li pale de sa li pale dan plizyè lòt emisyon kiyès li ye jis al sou youtube wap wè kiyès ki Evens Brillant e m panse wap konprann poze kesyon an pi pa la swit depi nou gen tan nap reponn ou men poze kesyon an. Ah ok. E kesyon m ta renmen poze se sou afè drapo a. E ki moun ou panse, sa e pou Evens, ki moun ou panse ki ka chanje drapo a? Kòman kòman yon drapo yon peyi chanje? Ki moun ou panse ki ka chanje e kòman li chanje? Bon, Èske se yon moun ki chanje l osinon konstitisyon an ki chanje l? Ebyen, ok, mèsi mon frè. Mèsi anpil. Genlè zanmi an pa tap swiv emisyon an non la. E, bon. An nou pase a lòt kesyon, sa ou pa oblije reponn tout kesyon paske gen kesyon ou apèn fin reponn yo pi zanmi an poze menm kesyon. Ok, wap pran lòt kesyon ankò? An nap pran lòt kesyon paske E paske la nap pale w sou le pwen espirityèl, zanmi an li menm lap pale w sou le pwen fizik, se 2 choz diferan. E nap eseye fè moun yo konprann ke tout sa ke Evens Brillant ap pale la, li pa pale w sa ke lèzòm ap fè, lap pale w sa ke plan ke Bondye genyen pou Ayiti, e pwofesi, pwofetik ki genyen pou peyi Dayiti, e jan lap esplike w lan, ebyen pa gen ankenn òm ki kapab chanje chanje peyi an la jan nou wè li la. Jan ou wè manifestasyon ap fèt anndan peyi an, moun ap kraze moun, moun ap tiye moun konsa, pa gen ankenn prezidan ki kapab vin chanje Ayiti jan nou wè li la. Se de sa n ap pale. Donk, mon frè, gen anpil moun ki poze kesyon sa, yo di w ke jisteman, palan de, nou konnen ke Satan li menm, lè n ap pale de Lisifè, li gen yon pitit. Menm jan ke Bondye, Jezi, gen pitit gason l ki Jezi, èske w kapab bay moun yo kèlke eksplikasyon sou sa? Èske vrèman pitit gason sa, e ki wòl ke l pral jwe pa rapò a Ayiti k pral tounen yon pwisans? Èske Satan li menm l ap ret konsa ap gade nou? Ok, men sa k pase. Satan gen toujou gen tandans imite Bondye. Sa di, Bondye gon pitit, Satan gon pitit tou. Pa egzanp, Ayiti e Etazini se de fanm. Dakò? Etazini se la grande prostituée, ok, ki marye avèk prens, ki marye avèk pitit Satan ki se Bèlzebit. Etazini se la femme du prince Belzébuth. Ayiti, dakò, pral rekonsidere an seconde noces. Dakò? Li pral marye a Bondye e mari Ayiti se pral Jezi. Se sa fè Ayiti est Jérusalem. Sa di le an le Sion de Yoshua. Dakò? Mentnan, Bèlzebit ki se se sa fè Etazini se la fi yo rele Etazini nan labib la fille vierge de Babylone. Paske ki sa k pase lè prens se marie aux vierges. Tout kòm Ayiti est la fille vierge de Jérusalem, paske lè w ap li labib gen de fanm, gen de fi vyèj. Gen la première qui est la fille vierge de Babylone qui mariée au prince Belzébuth. Se sa k fè nan nivo Apokalips, ou pral wè on fanm ki chita sou bèt ki gen 10 kòn ki sanble a dragon an. Dragon an se Lisifè, men bèt ki sanble a dragon an se Bèlzebit. Fanm ki chita sou tèt li ki wo de tout pèl se grandè Etazini. Donk Etazini est la femme du prince Belzébuth. Dakò? Ayiti se la femme du prince Oint. Se sa fè Ayiti se pral kapital Wayòm Bondye sou latè. Sa fè Ayiti est le Sion de Yoshua. Donk se Jerizalèm Bondye Ayiti pral ye, e se sa fè ou pral gen tanp, tanp konplè ki pral konstwi a nan mond lan, li pral konstwi nan peyi Dayiti. Sa di se nan peyi Dayiti Bondye pral moute, pral mete pye l atè pou l dirije mond lan, e se sa fè sa k pral vin nan peyi Dayiti a, li pral gen 3 pouvwa. Didonk moun k ap wè ap wè 2. Men moun ki gen lespri ap konprann 3. Paske 2 pouvwa aprè yo pa ka fè anyen san twazyèm, dizon san twazyèm ou premye pouvwa, pouvwa espirityèl la. Premye pouvwa espirityèl la, se espri k pral nan tanp lan, tout desizyon wa a pral pran, fè l pran l de konsè a espri k pral nan tanp lan. An reyalite, ou pral gen de pouvwa reyèl ki pral le pouvwa wayal e le pouvwa jidisyè. Men anndan pouvwa jidisyè a, li pral konpoze de 12 prèt avoka ki pral fòme kou kasasyon an, paske Bondye revele yo deja, li ban m yo deja. Li pral gen 12 prèt avoka ki pral fòme kou de kasasyon an. Poukisa yo prèt? Poukisa nèg yo se prèt yo ye? Pou yo pa jamè rantre nan kòripsyon. E se de nèg ki pral fè sèman devan Bondye. Dan, gade, vizib ou envizib, kèlkeswa desizyon yo pran ki gen rapò a lajan, Bondye ap pini yo jiska twazyèm jenerasyon. E y ap fè sèman sa devan madanm yo, devan pitit yo. Donk se pa bouchèt, se pa bagay ki pral gen nèg pral jwe. E se de nèg lajan p ap gen enpòtans pou yo ankò. Se sa fè se yon lòt sistèm yo pral ye. On nèg se ranje kò li ye, on nèg se yon sistèm kote nèg yo pa gen manman, yo pa gen papa. Nèg sa yo pa gen manman, yo pa gen papa. Kèlkeswa moun nan se lwa k pral etabli pou yo. Donk nan sans sa, pou n tounen nan kesyon Lisifè an, efektivman, Lisifè gen Bèlzebit, Bondye gen Jezi oubyen Yochwa. Dakò? Se klè. Ok, n ap reponn, gon yon zanmi sou liy nan ki rele nou depi Florid. N ap di zanmi an mèsi pou pasyans li. E n ap tande w mon frè. Bonswa, kòman w ye? Nou trè byen. Fè yon ti pale pli fò. Ok, mwen byen kontan, se premye fwa m gen chans tande emisyon sa. E m ap di avèk mesye Evens on bonswa patikilye. E mwen pa vrèman gen yon kesyon, men tou senpleman m ap di mesye Evens piga l dekouraje avèk on seri de tip de kesyon k ap vin jwenn li. Gen anpil moun k ap viv sou latè a, Lesentespri ap eseye pale avèk yo, yo pa konprann. E gen moun ki pa janm gen chans tou pou konprann sa rele vi espirityèl la. Men sa ke nou konnen, nou menm ki nan Bondye, ki vrèman kwè nan Bondye, mwen menm pèsonèlman, m ale pi lwen pou m di, wi, premye aparisyon Jezi Kris l ap fè sou tè ayisyèn nan.